Se toujou yon plezi, se toujou yon gran jwa pou nou retwouve n avèk zanmi nou yo. Jodi a nou gen yon nouvo videyo pou ou. Depi w wè n la, nou chita a 2, ou gentan wè sa k pase. Se zanmi pa w Luckner Sylvain, Luckner, zanmi pa w ke w renmen anpil la. Se zanmi pa w Deniez, moun ou renmen anpil la. Donk, nou parèt pou yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi an se yon challenge kote ke nou pral poze lòt kesyon pou nou konnen kiyès nan nou. E nou pral wè kiyès nan nou ki renmen fè bagay anpil, men kiyès ki pi cho pou fè bagay. Nou pral wè sa ansanm jodi an. Swiv avèk nou si w renmen ti videyo sa, ba l yon like. Si w renmen nou kontinye fè videyo pou ou menm ki youtubè, abòne a chanèl la epi nou nan abòne avè w tou. Epi w fè mansyon an nan kòmantè. Depi w di sa nan kòmantè, nou n ap abòne avè w san pwoblèm. Ok? Donk, pou kòmanse, mes amours, avan m kòmanse, mwen di mèsi a chak grenn ansyen abòne nou yo e nou di w mèsi tou a chak nouvo abòne nou yo. Ok? Ok, nou pral kòmanse. Jan la la, mwen m parèt twò nwa nan kamera a. Man, si w wè sa. M parèt twò nwa. Ke m ta pase yon ti pwodui. Kilè w ap fè yon ti makiyaj mwen, cheri? Cheri bezwen, cheri bezwen douko. Konn sa m ap fè? M gon bagay m ka fè ki pi byen, ki pi fasil. Kilè kamera t fè m nwa konsa? M pa nwa konsa vre non mwen. Ou te grimo? Moun wouj m ye. Ah ah! M pa t janm konnen lè l te grimo. Ok. Ok. Jan nou kapab wè l la la. N ap pati avè premye kesyon an. Premye kesyon. Premye kesyon, kiyès nan nou ki pi cool ke lòt? Oubyen pi relax? Kiyès nan nou ki pi cool ke lòt oubyen pi relax ke lòt? Ok. Donk, se madanm mwen. M pral pati avè premye kesyon. Pa vre cheri? Premye kesyon pou nou jodi a, pou cheri an, pou nou, mes amours. Premye kesyon, kiyès ki pi pwòp nan kay la ke lòt? Kiyès ki pi pwòp? Lè di ki pi pwòp, nan ki sans? Ki pi renmen fè travay, ki pi renmen netwaye ke lòt? Ah, kesyon sa a. Sou kiyès ki pi pwòp? Sa m ap fè la, se madanm. Ok, se mwen menm ki pi pwòp. Se madanm mwen ki pi pwòp, mezanmi. Cheri li menm, depi cheri chita nan laptop li, a l ap regle afè l, anyen pa enterese l. Si timoun nan ap kriye, w ap wè l kouri, l al pran timoun nan. L al pran timoun nan. Lè l fè travay, lè l sou sann. Men, e pa tout tan. Ok, se mwen menm. Ok. W ap poze kesyon? Dezyèm kesyon. Well, mwen menm oubyen? Si w vle poze kesyon, poze. Kiyès nan nou ki pete plis sou lòt? Ki renmen pete nan kay la, kiyès ki renmen pete? Kiyès ki pete plis ke lòt? Hein? Bon. Ou pa t ap leve? Bon, ou pa t ap leve. Bon. Ou pa t ap leve? M lonje l, men m pete, m pete, m pete tankou, men ou pete tou. Non, cheri pete plis ke mwen. Men, m pete tou, men se dènye jou. Lontan. Ah, m pa. Se dènye jou ou prèske gen m. Se sa m di, m panse ou ta pral leve tou. M panse ou ta pral leve tou. Ebyen, ok. M panse ou ta pral leve tou paske. Nou tou lè de. Nan dènye jou la. Leve, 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 yo pa wè pa w la. Nan dènye jou la, monchè. Nou tou lè de. Ou pete anpil. Lontan, m pa t konnen ou pete konsa, men se dènye. Ok, nou tou lè de pete anpil. Ki kesyon pati pou ou kounya a? Twazyèm kesyon. Kiyès nan nou ki pi renmen mande lòt sòti? Bon, pou sòti a, se mwen paske nòmalman, mwen m toujou aprann. Pa bliye, zanmi yo, eskize. M toujou ap aprann ke m toujou, m wè, m toujou, m panse m tout moun wè. M toujou ap aprann ke ou dwe gen madanm ou dwe sòti avèl. Epi ou dwe sòti a madanm ou, toujou mande madanm ou sòti, toujou mete chalè pou sa fèt. Mari m renmen fè sa anpil, mari m renmen fè sa anpil. Li renmen mande m sòti, di m ann sòti cheri, ann sòti, ann al manje, ann sòti, ann al tèl kote. Mwen renmen. k ap di w, ann sòti cheri, ann sòti. Mwen menm se mwen k pa tèlman renmen sa. Se pou sòti a se angajman mari an pou di fi a ann sòti dèfwa. Se fi an li menm, si l pa mande sa, ou sipoze mande. Mwen m toujou ankouraje madanm mwen, lè sa e li ki pa enterese, men toujou di ann sòti. Sa, se ka. Ok. Ok, donk, si m ta poze kounye a, kiyès nan nou ki pi sou sa nan sal, nan kay la? Kiyès ki renmen fè l, ki plis mande lòt pou fè l avan? Ap gade m. M t ap swiv pou m wè si w pa t ap anhan. Ok, se mwen. Se mwen. Madanm mwen pa. Ok, donk, ban m chanje l avè li paske se konsa l dwe ye. Ou nou dwe gen pa w la nan men w, nou dwe gen pa m la. Lè m poze w kesyon, se ka gentan. Donk, moun ki renmen fè sa, se mwen. Donk, se nòmal paske mwen menm, m se yon, kòman m ta di sa, m toujou prè. M toujou prè. Mari m toujou opilan, li pa janm fatige. Men lè m ta frape kounya, depi dezèdtan pase, m gentan ankò ta, mwen. E chak tan k pase, m gentan, sitou si madanm ou, lè l yon ti jan abiye yon ti jan, yon ti jan. Donk, sa mete m sou sa tou. Vin lakay la, w abiye byen. Oubyen m pral dòmi, m met yon ti chemiz de nuit tou, m ap gade yon ti, m ap gade yon ti fenèt, ti fenèt konsa, yo mete m sou sa tou. Ti fenèt yo mete m sou sa. N ap chèche konnen. Kiyès nan nou ki manje plis? Bon, moun ki manje plis la, nòmalman, ann di. Men lè mwen menm, m toujou di m pa ka manje, men monchè, madanm mwen, paske. Oh! Poukisa m di madanm mwen? Paske madanm mwen manje anpil sèjousi. M pa konnen si m a pran devan, si m a gen youn pi devan. Petèt n a gen yon lòt n a fè, n a fè yon nimewo 2 aprè pou n wè kiyès ki pran devan lòt. Men pou le moman kounya, se madanm mwen ki manje plis. Alò, paske m pa gen apeti pou m manje. Madanm mwen manje plis nan sans sa. E ak rezon tou mezanmi. L ap bay yon timoun tete. Li mal pou l manje plis. M wont. Ann ale, ann ale. Lòt kesyon nou pral ann poze kesyon. Ok. Kiyès nan nou ki pi cool? Ki pi cool, ki pi relax nan kay la? Ki pi relax, ki pi cool? Kiyès li ye? Kiyès li ye? M t ap toujou bay madanm mwen. Se fè m bay madanm mwen paske mwen menm, m se yon moun, m pa tèlman cool pase sa. M bay madanm mwen, m pa cool vre. Nan sans, m cool, m cool a tèt mwen. Madanm mwen plis. Mwen menm, mes amours, mwen cool. Madanm mwen pa renmen fache tèlman. M cool. M pa vrèman yon moun ki renmen fache. M vrèman cool. M vrèman cool. M relax a tout moun. M relax a tout moun. Men, lè m fache. Lè madanm mwen fache, l dwòl. Terib. Pwoblèm. Donk, madanm mwen pi cool. E se sa k fè m ba li, m ba li. M ap releve l ankò. Ok, li parèt kounya. Mwen menm, m cool. Denyèz. Denyèz. M cool. Ok. Lòt kesyon nou pou ou. Kiyès nan nou ki renmen, kòman m te ka di sa, pwòpte bebe plis ke lòt? Ah, pou pwòpte bebe se ou k premye. Paske ou k premye. Si m fè sa yon fwa, konnen m pa fè sa plis. Donk, m pa, kesyon pwòpte bebe a, e te ou menm ki t ap premye, men nan moman sa a ou poko ap travay. Donk, e lakay ou ye. E donk, si w t ap travay, m t ap travay, petèt lè w ap travay, m ap travay, lè sa, lè m al pran bebe nan krèch, donk, yon lòt bagay, ou poko vini, m oblije pwòpte l, sa se yon lòt bagay. Men, pou le moman kounya, e ou pot nòt la. E ou pot nòt la. Ok. Ok, donk, lòt kesyon. Lòt kesyon. Poze. Lòt kesyon. Ok, ki kesyon m ta poze la, bagay ki anndan an? Kiyès nan nou nan ki renmen benyen? Ki benyen plis? Cheri wont l ap fè m wont la. Wont ou te bezwen fè m wont. Wont li bezwen fè m wont mezanmi men. Se li menm. Mezanmi sa menm pou l jou. Pou l jou. Pou l jou depi l leve nan kabann nan panm li kouri. Premye sa l fè se douch li pran. Li renmen sa anpil, m vrèman renmen sa. M vrèman renmen sa. Si w wè cheri leve ou wè l poko al nan douch, konnen gon pwoblèm. Fò w mande l sa k genyen paske depi l fè sa panm li leve, premye bagay li fè se douch li pran. L ale l benyen, pwòpte kò l, li mete rad chanje li, li fè l byen fre, byen santi bon aprè sa, l ap chita, l ap pale. Men, mezanmi. Sa se pou mwen. Sa se pou li. Mwen renmen sa anpil. M bay mari m nòt la, ok. Mwen renmen sa anpil. Ok, m pran tou, m pran, m resevwa l. Donk, madanm mwen li menm, afè benyen an, sitou lè l fè fredi. Dlo pa kontre a po l. L ap pase ti twal sou po l. M pè fredi anpil, mezanmi. Pou l benyen, fò dlo a, fò dlo a, dlo menm ke dlo a cho, se tout moun konnen peyi etranje dlo. Tout moun benyen a dlo cho. Malgre dlo a cho, pou l benyen se yon kòve. Bon, imajine w si l te frèt. Donk li pa t ap benyen menm. Se pa fòt mwen. Ok. Sa lòt kesyon. Ok. Non, m pa wont. M ba w, ou wè kote ou bon an, m ba ou l. Ou merite l vrèman. Ou merite l. Sa ou fè 10 sur 10. Ok. Ok. M gen, m gen, m gen. Yeah, ok. Lòt kesyon, kiyès ki pi otoritè ke lòt? Otoritè. Ah, pou otoritè a, m pa ta janm ka di w sa. Mwen, kiyès ki otoritè nan kad la? Otoritè a, nòmalman, kisa l vle di? Otoritè se yon moun ki renmen tout. Ap di fè sa. Ki ap pase lòd. Moun ki pratike otoritè, men pa otorite vre non. Li gen foli otorite men li. Men l ap pran pòz otorite li, l ap di moun men sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou fè, e li k ap kòmande, men e sou lòd mwen li ye ki bò. A li pase pou otorite, men li pa otorite. Wè, nòmalman, fanm toujou vle, fanm toujou otorite nan kay. Fanm toujou otorite nan kay paske fi a menm lè nòmalman li pa otorite nan fwaye a, men li toujou otorite nan kay la. Paske fanm lan, kesyon kay la e li jere l. Men kòman m ka fè otoritè? Tankou, m ka di, cheri, e pa la pou te met sa. Cheri ap di m sa l gen la. M di non, e pa la pou te met sa, li pa bon la, li pa bon la. E konsa m fè. Ti otorite. Mande padon, ou son otorite. Madanm mwen otoritè. Donk nan kay la, e li k dirije, e li k dirijan an, e li k pase lòd, e li k lidè kay la. Ok, nan sans sa, se kesyon lòd la, jan l vle bagay la fèt la, e konsa pou l fèt. Menm lè ou fè l fason sa, li di sa jan fason pou l fèt. Fason l di w pou fè l la, e konsa. Si sa pa nan sans sa, li pa byen. E nan sans li vle l la, e. Paske m wè e konsa l ap pi bon. Paske m wè e konsa l ap pi bon. Li pi fè sans. Sa yo rele otorite. Bravo! Otorite kay la. Bravo, bravo. Ok, lòt kesyon pou ou, cheri. Ok. Otorite. M ba w respè otorite. Wè, lòt kesyon. Kiyès nan nou ki pi renmen lòt? Sa se nou toulède. Sa se nou toulède, mezanmi. Len renmen lòt. Sa, m t ap toujou lonje de paske madanm mwen pa t ap janm, pa ipokrizi, Men lè l pa t renmen, li pa t ap janm pa lonje pa l la. Mwen, m pa t ap janm pa lonje. Li menm tou, li pa t ap janm di m pa lonje pa l la. Paske, e se sa ki dakò pou l di m devan m la, l pa renmen m. E, an verite, vrèman, m renmen madanm mwen. M ap di madanm mwen renmen m tout bon vre. Èske se sou fòm li lonje? Non, m pa sou fòm, mezanmi, m pa sou fòm. Non, madanm mwen renmen m, li fè prèv deja. Li fè prèv deja. Cheri konn sa trè byen, m pa sou fòm. Mwen renmen madanm mwen, m montre, m fè prèv deja. Tankou m prè pou m boule pou madanm mwen. Lage tèt mwen nan dife pou li. Mwen menm tou, paske m prè m lage tèt mwen nan lanmè pou li. Mwen renmen mari m anpil. Pou m sove l alò. Mwen renmen mari m, mwen renmen fwaye a, ok. Paske mwen renmen madanm mwen. Fwaye a. Mwen renmen l anpil. E se sa ki yon madanm. Li fè chwa antre mari l ak tout lòt bagay yo. Se sa wi. Ou dwe mete mari w kanpe, wi madanm, e se sa nou fè, se sa nou fè. Pou fè yon chwa. Se swa ou kouri dèyè mari w oubyen ou kouri dèyè sa. Swa ou kouri dèyè madanm ou oubyen ou kouri dèyè sa. Lavi menm se yon chwa. Men, pandan m ap di w mwen renmen madanm mwen anpil la, Gon moun m renmen plis ke madanm mwen. Jezi. Jezi. Ya, kòm se de, se pat de li nou tap pale, si nou tap di. Donk, nòmalman, gon moun m renmen plis ke madanm mwen, si m ta kite latè, se Jezi. Ya. E sèl Jezi ki te ka fè m kite madanm mwen. Ya. Si Jezi ta vin kanpe la, li di m, swa m chwazi youn, ki youn, antre nan de a, kiyès w ap chwazi? Monchè, m ap chwazi Jezi. M kwè tout moun t ap fè menm bagay la. Paske Jezi ka ban m lavi etènèl. E menm madanm mwen tou, ta pral bò Jezi tou. Paske sa se yon lòt bagay. Men sou latè, kèlkeswa sa k ta parèt devan m, menm milyon, dyaman, lò, madanm mwen, m gentan konnen l deja. Donk, nou gen eksperyans 6 an tou, nou te konn lòt nan sans. Men l pa twò mi, men anfen. 6 an mezanmi, m pap di w ke m konn madanm m tèlman konnen l, m konn jan pou m fè tout bagay pou li. Kijan lè m fè l pou l byen, sa pou m fè pou l bon, kankan, kankan, kankan. Nou konprann? Nou konprann? Ann ale. Ok. Lòt kesyon. Kiyès nan nou ki pi renmen mande lòt kite? Ki pi renmen lòt, mande lòt kite. Ki pi renmen mande lòt kite. Mwen, mwen menm. Ah, bon, nou pa poze kesyon. Deniès. Non, e pa Deniès. Wi, se kiyès? M konnen. Ok, ou pa di m. Kesyon nou ke lòt kite. Kite pou kisa? Bon. Si nou kon li toujou di w m kite w, m kite w. M kite avè w. San blag, san blag. M kite. San blag, m toujou fè sa, m toujou di sa. Nou kite. Men se yon blag. Kòm nou poze l, pa gen pwoblèm. Nou kite. Ok. Kiyès nan nou ki renmen pataje? Pataje? M panse se mwen. Se ou. Ok. Ou panse se ou? Yeah. Madanm mwen renmen pataje plis. Mwen renmen pataje, ou si ke ou renmen pataje plis ke mwen? Yeah, mwen renmen pataje anpil. Ok. Mwen renmen pataje. Pandan n ap viv la, ou pataje plis ke mwen nan fwaye a? Nan fwaye a? Tankou a lòt moun. Pataje manje, lajan, sa k rele pataje la. Ok. Pandan nan ansanm la, l ap viv la. Ah men nou pa bezwen, ok. Kesyon gen pataje madanm mwen. Mwen m pa pataje la m fè li. M fè li yon fason, m pa fè li souvan. Madanm mwen dakò. Cheri fè l, mwen fè l plis pase l. Mwen pataje plis. M ba li l. Madanm mwen renmen pataje plis. Ann ale. Lòt kesyon pou madanm mwen. Ok. Kesyon, kiyès nan nou ki pi jalou ke lòt? Jalou ou jalouz ke lòt? Moun ki pi jalou an, se an? E ou te fin di l, te konn kiyès ki pi jalou a, se lonje l. Ou pa ta ka di Deniès. Moun ki pi jalouz la, ki pi jalou a, se mwen. Ak rezon, mezanmi. Mezanmi. Paske. Mon mari jalou anpil, anpil, anpil. Ou pa jalou? Anpil, anpil. Wi, m jalou, men m jalouz, wi. Ou pa ka pa jalou mwen tou, paske m pa ba w m pa ba w m pa ba w plas pou fè l tou. M pa wè pou kisa w fè l. Men ou menm mwen malad ou malad. Paske m pa ba w plas. Kounya m fè jalou pou ou? Non. Non, kounya non. Kounya non. Depi m fè jalou pou ou lontan. Lontan. Lontan, le sans. Men mari m jalou anpil. Mari m jalou anpil. Mari m toujou ap veye rad w ap met sou ou. Pou m jere, li toujou ap veye tout bagay. Rad w ap met sou ou. Rad la e nòmal. Paske fò w abiye byen. Kòman w ap sòti nan lari an, èske w bon, èske ou ka sòti konsa. Li toujou ap veye sa yo. Bon, mezanmi, nòmal ou gen madanm ou pou veye sou li, paske si w renmen madanm ou, ou pa ka pa veye. Epi si w sòti la, li toujou ap rele w pou l konnen kote w ye, a kilè w ap tounen. Bon, sa li menm antre nan sans de solidarite. Sa vle di m solidè nan sans sa. Chak moun solidè nan sans yo. Donk, mwen menm, fò m gen kontwòl ou. Lè w ap pran machin, lè w desann machin, fò m gen kontwòl ou. Fò m konnen konbyen minit w ap fè pou rive antre lakay la. Fò m konnen, paske si madanm mwen fè aksidan, si li gen pwoblèm, e pa nan bouch moun oubyen nan radyo m pral tande. Gen nèg l ap wonfle, lè a l ap tande nan radyo ma gon moun dam ki lopital, oubyen yo kidnape, eksetera. Depi m pa wè madanm mwen, pou 4 è l te gen pou l rive, m pa wè l, fò m rele l. Si telefòn nan dichaj, oke. Kounye a m ap tann. Men, m pa ka gen timoun mwen nan, e pa sèlman madanm mwen, gen pitit mwen ki nan lari, ou al lekòl, eksetera. E mwen m ap okipe tout afè m, epi timoun nan li menm, swa l gen pwoblèm, li gentan lopital, eksetera. Pou se yon lèt oubyen se yon kout telefòn lopital ap rele m, eksetera. Donk, fò mwen menm fò m gentan okouran, fò m konnen pitit mwen te pou antre lakay la 4 è. Donk, li pa lakay la 4 è, sèke li gen pwoblèm nan lari. Oubyen, fò m rele lekòl la. M se yon moun, nan sans sa a, monchè, ou mèt ban mwen tout pwen yo nèt, n ale. Paske m wè videyo a vale tèren, ann ale. Wè. Kesyon ankò, mezanmi. E m chaje kesyon. E tèlman gen kesyon, kesyon anpil. Videyo a ap twò long. Men n ap poze kèk kesyon. N ap pran kèk kesyon toujou. Li pa pwoblèm pou nou pran kèk kesyon toujou. Donk, kiyès nan nou ki renmen mete manje nan bouch lòt? Se mwen. Mwen. Ale, moun ki renmen mete manje nan bouch li, se mwen. Li pa konn fè sa. M konn fè sa tou, men mari m renmen fè sa. Mwen menm tout tan m fè sa, tout tan m fè sa. Li renmen fè sa. Mwen renmen fè sa, ok. Mwen renmen fè sa. Donk, nou, se kiyès nan nou? Nou se, w ap pran dènye, w ap di wi, paske nou pral fini. Ou pa gen? Poukwa se, non, m gen wi, men m wè videyo a vale tèren. Ok, n ap pran ti tan pou nou remèsye chak grenn moun. N ap remèsye zanmi yo. Chak grenn moun ki t ap asiste videyo an, ki te ba nou tan, ki te prete nou tan, nou di w mèsi. Mèsi paske w te pran tan, w te pran swen pou te kapab asiste videyo sa. Nou swete ke ou pataje videyo a. Ou pataje l bay zanmi w, bay fanmi w, bay kondisip klas ou, kamarad etidyan parèy ou. Donk, epi pa bliye ban nou like la, nou bezwen li. Epi kite kòmantè pou nou. Si w poko abòne a chanèl la, ou fè tout tan de videyo sa, w t ap tande tout tan de sa ou pa ta abòne, ou t ap fè gran erè. Abòne avèk nou, epi ou p ap regrèt paske n ap fè pi bèl videyo toujou. Epi, se la n ap di. Se la nou mete fen. N ap di bye. A la pwochèn nan yon lòt videyo. Ciao.